pa nou an, li rele sitwayènte pa dwa de nesans. Nou konnen ke nan kòmansman ane a, Prezidan Trump te mete nan ajanda li pou li defye sitwayènte pa dwa de nesans. 20 janvye, lè l fenk inogire, premye sa l fè, li pase yon lòd egzekitif ki rele pwoteje siyifikasyon ak valè sitwayènte ameriken. Lòd egzekitif sa a te la pou li defye sitwayènte timoun ki fèt Ozetazini. Poutèt kisa? Nan tèt pa l, li vle diskalifye tout timoun ki gen paran ki sou TPS, ki sou azil, ki pa gen yon estati imigrasyon. Poutèt kisa? Kisa sitwayènte pa dwa nesans lan ye? Sitwayènte pa dwa nesans lan, se yon prensip ki la, ki bay tout sitwayen nan yon peyi, sitou Ozetazini, otomatikman, depi w fèt sou tè a, ou gen aksè pou vin sitwayen peyi sa. Men Trump pa t vle sa. Donk, le 20, li pase egzekitif lòd sa pou te defye prensip sa, defye lwa sa. Sepandan, gen anpil, anpil òganizasyon dwa imen avèk òganizasyon non pwofi ki te al pote plent akote li. 21 janvye, bonè bonè, te gen 2 gwo òganizasyon, ACLU avèk Asian Law Caucus, ki t al depoze plent kont sa, ki di ke sa Prezidan Trump ap fè a, li pa konstitisyonèl. 5 fevriye ankò, nou genyen yon jij ki te pwononse premye enjonksyon pou l bloke lòd la, epi sa se akoz de yon plent pou yon lòt òganizasyon ki rele CASA. Sa sa vle di pou moun ki pa gen papye? Donk, blokaj executive order sa a, se yon viktwa li ye pou tout moun ki gen TPS, tout moun ki gen azil, tout moun ki genyen pawòl e sa ki poko gen estati imigrasyon. Men gen lòt moun tou ki sou lòt diferan viza, viza vizitè, viza etidyan, viza touris. Donk, li menm sa l te vle fè, depi yon moun, yon timoun pa fèt Ozetazini, epi manman w pa gen rezidans, li pa gen green card lan men l, ni manman w ni papa w, ou pa sipoze jwenn. Sa sa fè lè timoun sa a pa citizen? Li p ap gen aksè pou l al lekòl, li p ap gen aksè pou l jwenn sante, li p ap gen aksè a anpil lòt bagay ankò. Donk, li se yon viktwa paske anpil Ayisyen avèk anpil lòt nasyonalite ki ap viv Ozetazini pou dèzane, ki ap viv sou TPS, azil, oswa avèk yon estati ki pa, li poko gen yon estati imigrasyon. Donk, nan yon sans, tout timoun sa yo, akoz de jij sa yo ki deside bloke lòd egzekitif Trump ap eseye fè a, men tout timoun sa yo, yo sitwayen ameriken jiska mentnan. E jij sa ki mete blòk sou òdonans sa ap pwoteje anpil lòt timoun ki fèt Ozetazini, avèk Ayisyen tou ki fèt Ozetazini. Epi l ap anpeche gouvènman an mete baryè kont timoun sa yo, kont timoun sa yo pou pa benefisye pou y al lekòl, pou yo pa benefisye, pou yo pou jwenn swen avèk anpil lòt bagay. Kes la t ale nan tribinal, li te rive nan jij penal, men sepandan, jij penal la te tande l, men l pa t di si sa l fè a legal. Donk, lòt jij, swa nan Boston, oubyen swa nan Maryland, ki te bloke òdonans sa a, Blokaj pou òdonans sa pèmèt ke sitwayen pa dwa de nesans lan, sitwayènte pa dwa de nesans lan, prensip sa ap still rete jiska mentnan. Donk nan moman n ap pale avè w la la, tout moun, tout timoun ki fèt la a se sitwayen ameriken yo. Men pa bliye, gen anpil pawòl k ap bay, gen anpil kè sote k ap fèt deyò a pou fè w konnen ke ou pa gen dwa pou mete, fè moun pè, fè moun pa konn sa pou yo fè, men nou vle di w, sou chanèl sa a, Ayisyen vin enfòme. Tout timoun ke w fè kounye a la, te gentan fè, w ap fè kounye a la, yo tout ap benefisye sitwayènte yo. Yo tout se Ameriken. Pa bay tèt ou pwoblèm. Donk, ki kote nou kanpe kounye a la? Nan faz sa la, nou te kòmanse 20 janvye. 20 janvye se lè sa Trump te kòmanse, te lanse executive order a pou defye sitwayènte pa dwa de nesans lan. 21 janvye, nou gen plizyè òganizasyon entènasyonal ki t al pote plent pou executive order sa a, pou di ke li pa konstitisyonèl, li pa bon, se pa lwa sa ke nou genyen. 24 jiyè ankò, gon tribinal dapèl nan nevyèm sikonskripsyon ki fè konnen ke dwa sa a, lòd sa a, li pa konstitisyonèl e li p ap pase. E 25 jiyè, tribinal nan New Jersey bay yon enjonksyon ki pi rèd toujou, ki pou tout peyi a, pa sèlman pou New Jersey, pou tout peyi a, bloke executive order Trump la. Donk, avèk sa, ou menm ou pa bezwen pè, ou menm ki TPS, ou menm ki sou azil, ou menm ki sou viza, ou menm ki sou viza touris, etidyan, keswa sou sa ou ye a pou kounya la, depi pitit ou a fèt la, li se ameriken. Ou pa bezwen tande okenn moun k ap fè w pè, swa lopital oubyen moun k ap pale, pitit ou a, swa tifi, swa ti gason, li se ameriken. E ou menm k ap tande, ou gen pitit ou ki gentan fèt ki ameriken, pa dòmi sou sa. Al regle paspò pitit ou. Al regle paspò pitit ou. Ou bezwen ranje tout koze w, pitit ou. Si l te fèt nan mond kote l te ye a, swa an Ayiti oubyen nan lòt kote li te ye a, ou ta pral chèche fè paspò l. Men se de menm. Pitit ou fèt, fè paspò l, paske se ameriken l ye. Toutotan tribinal Kou Siprèm poko di anyen, pitit ou a se ameriken ke l ye. Donk sa se yon gwo viktwa paske enpòtans li jwe nan lavi chak moun. Enpòtans li jwe nan lavi anpil imigran ki poko konn ki kote yo kanpe, dotanplis nou konnen gen anpil bagay k ap pase. Donk, pa fè tèt ou cho. Gen anpil bagay k ap pale, gen anpil moun k ap di koze de yo. Men, zanmi m yo, m vle di nou sa. Ou menm ki gen madanm ou, ou menm ki gen mari w, nou gen timoun ki nan wout k ap vini, pa bay tèt ou pwoblèm. Fè si ke nou fè tout sa n te gen pou n fè. Osito ke akouchman fini, y ap fè sètifika w, pitit ou ap citizen, e pa dòmi sou sa, kwè jan m di l la. Al regle paspò pitit ou. Donk, zanmi m yo, an gwo nou vle di nou, se sa m te vle di nou jodi a, pataje sa avè nou. Sa fè 2 semèn, nou konnen gen anpil moute desann k ap fèt, donk nou te tyen aske nou gen dènye update yo jiska mwa sa a. Donk, kisa l ye an jeneral, n ap tounen sou li. Le 20, premye executive order Trump te fè, se te pote yon lòd pou defye sitwayènte pa dwa de nesans. Ki an anglè a nou ka tande anpil moun pale de li, anpil tole ap fèt, se birthright citizenship. E kwè jan n te di talè a, sitwayènte pa dwa de nesans se yon prensip ki bay, ki la pou bay sitwayènte a tout moun otomatikman yo fèt sou teritwa a. Menm si w te gen tipyès, menm si w te gen azil, menm si w te gen pawòl, menm si w sou viza etidyan, ou sou viza vizitè, ou sou viza travay, e menm si ou pa ta ko gon estati imigrasyon ki pèmèt ou ka rete sou teritwa. Depi w la, ta vin gen pitit ou pral fè, pitit sa otomatikman li vin ameriken. Donk, ou pa sipoze bay tèt ou pwoblèm. Donk, zanmi m yo, se sa m te gen pou nou jodi a. Nou gen pou n pale ankò, men m tyen aske pou m remèsye nou tou. Remèsye nou paske sous motivasyon m se nou menm. Chèche enfòmasyon yo, share l ansanm avè nou. Kote ke mwen menm mwen konnen l, m share l avè nou. E m ap mande nou tou. Enfòmasyon sa w fin pran la a, kwè jan m toujou di l, anpil men chay pa lou. Pataje l avèk yon lòt frè. Pataje link lan, share l avèk yon lòt moun. Abòne pou w ka toujou konnen. Paske enfòmasyon li bon pou tout moun. Tank ou konnen, ou konprann kisa pou fè pi byen. Donk zanmi m yo, mèsi pou ou menm ki t ap branche, ki apresye, ki toujou konekte avè nou. Mèsi pou ou menm ki fenk vin nan chanèl la, k ap tande nou. Enben, apresye sa w tande a, abòne avè l pou w ka toujou okouran osito ke n gen enfòmasyon, ou se premye moun k ap jwenn li. Epi pataje l avèk yon lòt ki petèt ka bezwen plis detay, ki pa konn kisa pou l fè, l ap fè tèt li cho, li fenk gon timoun, oubyen l pral gon timoun, men l pa konn kisa pou l fè, paske gen anpil pawòl deyò. Donk pataje l. Nou di w mèsi zanmi m yo, n a pale yon lòt lè. Babay.